Fanm Angaje sa a? Salon Fanm Angaje se yon platfòm ki lanse depi nan lane 2020 ki ofri espas pou fanm pale, vann tèt yo, aktivite y ap fè, men tou pataje konesans, konsèy, epi kreye solidarite. Jodi a nou gen avèk nou de fanm antreprenè, Doktè Marie Maude Nazon Laplanche ki se kofondatris Mind Body Haïti, Les Jardins de Théo epi Klinik Orlo SA. Nou genyen tou Naëchka Léonard ki se direktris egzekitif Agrimodest, yon antrepriz agrikòl ki vle rann agrikilti pi modèn e pi dirab. Kounye a m ap envite de fanm sa yo pran plas sou plato a, di nou plis de yo. Bonjou tout moun, non pa m se Marie Maude Nazon Laplanche, mwen s on medsen ORL, sa vle di orèy, ne, gòj, chirijyen sèvikofasyal. Donk m okipe figi, tèt e kou, sof lèzye. Donk trè senpleman se sa l vle di. Mwen fòme Fakilte Deta, mwen fòme Lopital Jeneral e mwen s on fanm ki marye, m pral gen 25 an maryaj ane sa a, m gen 2 timoun e an menm tan tou m s on antreprenè, on antreprenè angaje, on fanm ayisyen ki deside ret viv ann Ayiti, ki deside envesti nan peyi l e ki deside ede lòt moun tou envesti nan peyi yo e pote kontribisyon pa yo a peyi sa ki ba nou anpil. Bonjou tout moun, mwen se Naïchka Léonard, mwen kontan pataje plato sa avèk Doktè Nazon, e ki se yon ene, ke se swa nan vi e fanmi li, ke se swa nan biznis, nan antreprenerya. Donk se yon plezi pou m al aprann anpil de li, pou m al konnen lavi li. Alò, mwen se yon edikatris, mwen travay pou yon òganizasyon nan peyi Dayiti kòm kòdonatris nasyonal edikasyon. Mwen te travay avan sa kòm anseyan nan sal klas, yon bagay ke m pran plezi pou m fè. E an menm tan, mwen se yon antreprenè agrikòl. Mwen kreye antrepriz agrikòl mwen ki rele Agrimodest an 2016 nan peyi Dayiti nan objektif pou valorize e fè pwomosyon epi vann pwodui agrikòl ayisyen nou genyen ki pi neglije yo, e yon fason pou fè soti e istwa pwodui sa yo epi pèmèt ke moun konsome yo pi plis nan peyi Dayiti. E mwen fè pati de plizyè òganizasyon jèn, òganizasyon sosyal nan peyi a e m toujou renmen di ke mwen se yon jèn nan rezo Kle a tou. Donk, nou kontan la pou n al brase lide, Doktè Nazon. E gen yon bagay ou sot di talè a, ou di ke e yon fanm ayisyèn ki deside viv nan peyi l. Pa rapò a tout sa k ap pase la an Ayiti, nou pa menm bezwen al site yo. Nou tout ki la nou konnen yo deja, n ap viv menm sitiyasyon yo. E volonte sa pou rete viv nan peyi w, ki kote l soti? Mèsi pou kesyon sa a. E m fò m di ke m remèsye Kle ke envite m vin pataje avè nou. M remèsye w ke w ap pataje plato sa a avè nou. E ke nou pral pale, nou fin pale deja, nou pral kontinye pale. E m kot volonte sa a soti? M panse m poze tèt mwen kesyon an plizyè fwa deja. E m panse ke l vini de edikasyon ke m te resevwa, ok, de fanmi m ki te trè enplike nan peyi yo, ki te toujou fè m renmen peyi m. Sa vle di ke mwen konnen ke sitiyasyon n ap viv lan, se yon sitiyasyon k ap viv pou le moman ensekirite an Pòtoprens, men Ayiti se pa Pòtoprens. Nou gen bèl plaj, nou gen bèl montay, nou gen yon bèl peyi, nou gen yon kilti ki ekstrèmeman rich, ke se swa nan mizik, ke se swa nan manje, ke se swa nan teyat. E gade lè w ap gade pa egzanp Jakmèl, Fè Dekoupe, tout atis sa yo ke n genyen, donk m panse e n gen yon istwa ki ekstrèmeman bèl, e an menm tan tou kankou m di, peyi sa ban m anpil, ok, m te etidye e fakilte de medsin, mezanmi se prèske anyen nou pa t peye pou etidye, m travay lopital jeneral, donk an kèlke pa, e m se yon moun ki trè kwayant, ok, m kretyèn, e m toujou mande Bondye, di m ki wout pou m fè, e jiskaprezan l montre m se ann Ayiti pou m ye. Donk m deside ret nan peyi an e pote kontribisyon m. Alò, mwen poze w kesyon sa a, se paske mwen kontan dekouvri yon moun ki ap panse menm jan avèk mwen. Paske mwen m toujou di sa, m pa gen wonn pòt m ap fè. E ou sot di ke ensekirite a se nan Pòtoprens, mwen menm m pa wè l konsa, m wè se tout peyi Dayiti nèt ki anba yon ensekirite, paske mwen m se fanm Lestè, Dènyè fwa m al vizite fanmi m, Lestè, nan ti jou m fè yo, m di tèt mwen m genlè te gen mwens traka pandan m te nan Pòtoprens lan ke sa m ap tande pandan m Lestè, paske fanmi m e mwa dènye te nan kouri pandan yo Lestè, e paske yo nan mitan 2 gwoup bandi k ap fè yo kouri, lè yo deside ale Gonayiv, gon gwoup bandi ki bloke yo Gonayiv, lè yo deside fè wout Pòtoprens, gon gwoup bandi ki bloke yo Savyen. Donk, mwen panse ke se tout peyi Dayiti ki anba yon ensekirite. Men mwen menm, sa ki fè m rete la a, e m kwè ke se la a pou m ye, se paske mwen poko akouche rèv, rèv la, kòmsi sa ki nan tèt mwen an, m poko akouche l. Paske pasyon an se rive mete an Ayiti yonn nan pi gwo antrepriz komèsyal agrikòl ki poko janm egziste e m poko fè l. M tou, m renmen di ke rèv mwen se tankou, se tankou se yon kaswòl m genyen ke m mete yon lwil ladan l, epi k ap petiye, k ap tann kilè pou m mete yon bagay ladan l. Donk, jisteman paske pasyon sa a anime m, foli sa a, rèv sa a, e gade kijan rèv sa a ap toufe, m poko rive mete Agrimodès ke m ap reve a nan peyi Dayiti, sa se yon premye motivasyon ke m genyen ki di, Naïchka ou dwe rete la. E si w poko fè l, w ap rete la jiskaske w rive fè l. E le jou m ta rive gen yon antrepriz ki endepandant, yon antrepriz ki otonòm, ki ka fonksyone san mwen, m panse e jiske la m ka di ke m ka deplase. Men toutotan m poko rive la avèk Agrimodès nan peyi Dayiti, m panse sa se grenn bagay ki motive m pou m rete la toujou. M trè kontan aprann sa paske ou di yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan e nou ta pral rive sou li, m panse evantyèlman, se ke yon antreprenè o depa pou w ka pou w ka lanse yon antreprenarya il fo ke w gen yon rèv. Ok, si w pa gen yon rèv e l ap difisil pou transfòme l an objektif, e l ap difisil pou w mete yon estrateji dèyè l, pou w mete yon plan daksyon e ke ou aji. Donk e m panse ke antrepriz ou an l ap rive lwen. Poukisa? Paske premyèman ou pale de rèv, dezyèmman ou pale de pasyon. Paske si w pa gen pasyon, ou p ap rive nan lavi. E m panse ke se se yon bagay ki komen a tout antreprenè, pa sèlman an Ayiti, nan nenpòt ki peyi. Egzakteman. Ok, kèlkeswa liv ke w li sou siksè, paske ou konnen règ siksè an, li valab nan kèlkeswa kote w ye, se kankou la pesanteur. Ke m an Ayiti, ke m nan nenpòt ki peyi, pesanteur la ap aji menm jan, les règles de succès se menm jan. Egzakteman. Ou santi toujou gon chalè. Kòmsi anndan chak antreprenè, lè y ap lanse antrepriz yo, wi. Il faut que gen chalè sa, men plis ke sa, sa m te vle atire atansyon nou sou li tou, se le fèt ke il faut que w kontinye nouri chalè sa. Yes. Paske au fur et à mesure, li gen dwa fon ti vle etenn oubyen difikilte, defi k vin anfas ou, oubyen pwoblèm lavi an tou ka fè ke li ta vle etenn, Men il faut que w deside antan qu'entrepreneur pou kontinye met gazolin nan dife an, si pou m ta di, oubyen atize dife an pou l ka kontinye gen enèji sa a ki l ka ba ou pou pèmèt ou reyalize rèv sa a ke w bezwen reyalize atravè antrepriz ou. Exactement. Doktè Nazon, ou se medsen, ou se antreprenè, ou poko pale nou de antrepriz ou. Enben, m gen plizyè antrepriz. Ok. Youn nan premye antrepriz yo se yon klinik medikal, m panse li evidan ke m t ap fè yon klinik medikal. Dezyèm nan se yon biznis d'agrikilti. Ah bon? Ok, li rele Jaden Teo, mwen menm a mari m. E kote ke n deside, ou konnen, m panse youn nan bagay ki karakteristik antreprenè, se ke lè yo wè gon pwoblèm, olye y ap plenyen, yo gade ki solisyon yo ka vin avè l. E youn nan bagay ke nou te wè, se te Se baz la, se vrèman baz la. Se baz la, donk nou wè te gen de pwoblèm, nou pa ka konprann yon peyi ki gen solèy tout tan, e k pa ka otosifizan, vwa pou l ta bay tout Karayib lan manje. Ou konprann? Donk la, sa te pouse nou pou nou ouvri Jaden Teo. Epi an 2020, lè vin gen kovid, ankò yon fwa yon kriz, epi mari m avè m nou t ap di, men kisa yon moun ta bezwen nan moman kovid lan? N di, waw, moun yo ta bezwen byennèt. E se de la ke n vin ouvri Mind Body Haiti ki se yon sant de byennèt. Ok. Alò, mwen gen yon kòmantè ke m vle fè pa rapò avèk E sa ki motive nou nou menm antreprenè pou nou lanse antrepriz nou, kreye biznis nou. E m pa konnen si w konn ap swiv lè nou te nan kesyon faktori lontan. Ou te konn jwenn faktori yo, yo gen yon gwoup moun k ap dirije yo. E moun k ap travay nan faktori yo, yo menm yo nan yon lòt gwoup sosyal. Se kòmsi m ta di w, moun sa yo ki se mèt faktori a, se gwoup sosyal ke yo soti an menm ki di ke se mèt faktori a yo dwe ye. E tout lòt sa k ap travay nan faktori a, se kòmsi ou wè, yo se pitit sòyèt, e lefèt ke yo se pitit sòyèt, se egzakteman plas yo sa menm, yo se moun ki dwe vin travay nan faktori a. E m panse, a chak fwa ke yon jèn antreprenè deside lanse biznis li, se sa li demistifye. Pou l di ke nou se pitit sòyèt, se vre, men nou gen rèv. Nou gen anpil bagay ke nou vle fè tou. E nou kapab tou. Donk, n ap chanje, n ap chanje dòn nan pou di ke dezòmè, nou p ap sèlman moun ki vin travay nan antrepriz moun, nou p ap sèlman moun ki vin travay nan faktori a, men nou se chèf antrepriz yo. Nou se moun k ap kreye lide pou miltipliye antrepriz lokal yo nan peyi Dayiti. Wi, nou se chèf dantrepriz. E m panse sa li fè anpil sans pou mwen, mwen menm ki se pitit sòyèt, jounen jodi an, ki gon antrepriz ke l lanse, k ap dirije yon antrepriz. E se la tou challenge lan vin ye, pou di ke si nou lanse l, fòk nou reyisi fè l menm jan avèk yo, ki di ke jounen jodi an, nou gon antrepriz serye k ap mache, ki ap kreye anplwa, e ke nou gen lòt moun k ap vin travay. Byen si, avèk de tretman ki diferan. Donk, sa li rete yon challenge pou nou e se rezon sa menm ki fè nou pa dwe kanpe nan fason ke n ap pouse antrepriz nou yo. Men, gon lòt bagay. Èske m ka di yon bagay pa rapò a sa w di an? Ok. E m pa panse ke, e m ap baze m sou yon liv ke m li de Robert Kiyosaki, Père riche, Père pauvre, Le cadran du cash flow tou, m ta konseye w li l, e l ap vrèman ranfòse w nan ide w yo. Ok, e si w li li, donk sa vle di w ap byen konprann, w ap byen dakò ak sa m di an, se ke anfèt, yon pwopriyetè dantrepriz pa detèmine pa ki klas sosyal ke w ye. Yon pwopriyetè dantrepriz se yon kesyon de mantalite. Wi. Ok, ou ka gen yon moun ki sot nan yon klas sosyal ki trè wo, ki trè konfòtab ke se yon anplwaye ke l ye. Kankou ka gen yon moun ki gen yon nivo sosyal ki petèt mwen eze e ki li menm vle yon antreprenè. Donk sa ki enpòtan se ke mwen menm mwen panse ke se pa la klas sosyal fòseman, an fonksyon de sa m li, ki detèmine si w ap yon pwopriyetè dantrepriz ou pa, se an rapò avèk ki lespri ke w genyen, ki sa w vle. E se pou sa ke w gen dwa chwazi ke w se yon anplwaye, yon travayè otonòm, yon antreprenè, ou alò yon envestisè. Ou ka nan tou lè 4 yo tou. Dayè, mwen menm, mwen pase pa la e m rekòmande tout moun sa. Anvan ke w lanse antrepriz ou, kòmanse pa anplwaye kèlke pa. Paske w aprann. Egzakteman, pou w al pran eksperyans. W aprann, ou pran eksperyans, e o fur et à mesure, w ap ka vini avèk dè zide diferant, w ap ka gen lajan kil fo, piske ou gon rantre regilyè antank anplwaye, l ap ba w yon revni, paske lè w lanse an antreprenarya, ou lanse yon ti pe dan lenkoni. Donk, o depa, finansyèman, l ka difisil. Donk, se pou sa, lè ou fè l an menm tan ke, pa egzanp, ke w gen yon anplwa ki jere le kotidyen, e ou menm lè w ap lanse yon antreprenarya, kè w mwens, ou mwens pè. Se pa ke w pa pè, men ou mwens pè. Alò, fò m di w tou ke Doktè Nazon, li yon kesyon de mantalite, jan w di an, paske kisa k te bay rezilta sa a, ki fè ke o depa, te gen yon gwoup moun ki te konn plis chèf dantrepriz ke yon lòt gwoup? Se jisteman yon kesyon de mantalite ki di ke bon kote m soti m pa ka fè sa. Kòmsi nou te kreye limit lan nan lespri nou. Jounen jodi a, avèk tout antrepriz sa yo k ap kreye, ou santi ke mantalite a li menm li chavire. Jounen jodi a, jèn nan kèlkeswa fanmi ke l soti, kèlkeswa orijin li, kèlkeswa klas sosyal li, li gen yon konfyans nan tèt li ki di, mwen ka fè l. E A chak fwa l ap gade Doktè Nazon fè l, Naïchka fè l, on lòt jèn ki soti nan menm klas sosyal avè l fè l, li vin gen plis konfyans pou di, wi, m ka fè l tou. E m panse travay sa ke Kle ap fè a nan prezante modèl yo, prezante de moun ki pran risk yo deja, de moun ki eseye, ap bay plis konfyans avèk lòt jèn ki petèt gen yon rèv nan tèt li ki kouche yon kote, k ap gade limit yo, k ap gade kontrent yo, ki di, bon, oke, e m kapab fè l tou. M ap eseye menm jan ak Doktè Nazon. M ap eseye menm jan avèk Naïchka. E m gen yon kesyon ankò kounye a, Doktè Nazon. Ou di m ke ou se medsen, ou gen yon antrepriz ki se Les Jardins de Théo, ki nan agrikilti. Sa k pase? Enben, jisteman, m panse se yon mit, mèsi pou kesyon, gen moun ki konn di sa, men m panse se yon mit de panse ke fò w lanse w nan antreprenarya, nan yon sistèm ke w konnen. Se jis ke m wè te gen yon mank, epi m jwenn de agwonòm ki enterese travay e nou kore yo. Donk, se sa ki, mwen, youn nan bagay ke m aprann trè bonè nan lavi, se ke w pa reyisi pou kont ou, ou reyisi an ekip. Ok, e lè w ap reyisi nan yon antrepriz, se pa ou menm ki oblije pi bon nan antrepriz lan, ni pi fò. ou ka ankadre w e kolabore avèk de moun ki gen de konpetans ke w pa gen, ou p ap janm bon nan tout bagay. Men si mwen menm mwen bon nan sa, Naïchka bon nan tèl bagay, n ap travay ansanm pou ke li apòt, li nou rive yon kote ansanm. Paske li pa enteresan pou reyisi epi w pou kont ou. Yeah. Pito ke w reyisi e tout yon ekip reyisi. Tout moun ap reyisi a de nivo diferan, y a pas de problème, sof ke tout moun ap reyisi. Donk se pou sa, e wi, gen de moun ki mande nou kòman n fè rantre nan agrikilti. Nan agrikilti. Men fò m di w, kounye a w ap di sa, m sonje gen anpil biznis, men gon lè m te fè yon biznis piblisitè a mari m, m panse ke trè to nou te vin nan, men li pa t mache, men m p ap di l ke l te yon echèk, m ap di jis ke se te yon eksperyans ke m te pran, nou aprann de li, lenpòtan se ke chak fwa ke w lanse w an antreprenarya, e m ap di sa pou jèn yo, e sitou lè fanm an Ayiti, se ke pafwa nou pè, wi li nòmal ke w pè, men aji e se pa yon pwoblèm ke tonbe, se pa yon pwoblèm ke l pa mache du premier coup, paske pa gon moun ki reyisi yon bagay ke l pa t gen, li pa t tonbe avan. Men kankou gon gran otè, yon gran motivatè yo rele Les Brown, ke m konseye nou al tande, li di w lè w tonbe, bat pou tonbe sou do, paske yn fwa ke w ka wè syèl lan, ou ka leve pou kontinye mache. Donk sa se ekstrèm, mwen menm m se yon moun ki li anpil e k tande anpil motivasyon. Donk tout sa m vin pale la, se vre ke nou envite m pale, m byen kontan ke w ap mande m de konsèy, men m ta prèske anvi di w kiyès mwen ye pou m ba w konsèy, paske m se yon medsen, men se paske depi prè de 22 zan mwen nan yon sistèm daprantisaj kote ke chak mwa mwen menm a mari m nou li jiska 2, 3 liv pa mwa sur l'entrepreneuriat, sur les finances, sou kòman jere relasyon avèk moun, ok, kote n ap tande des audios de motivation, n al nan des séminaires de formation e nou fòme des groupes de personnes aussi, des jeunes, nou trè enplike avèk les jeunes ke nou ede yo chanje mantalite sa ke w t ap di, e wè, olye w wè kisa w pa genyen, gade ki posibilite ki devan w. Olye ke w wè lòt moun nan kankou yon moun petèt ki te reyisi, e ke kòmsi petèt ke, e m pa konnen èske sa l fè a te byen ou mal, al jis pale a moun nan e mande l pataje avè w kisa l te fè pou l reyisi, yon moun ki te travay di e ki fè dè etap pou l reyisi, li toujou kontan pou l pataje sa l te fè avèk lòt jèn. Alò, Doktè Nazon, fòk mwen di ke mwen kòmanse vrèman retwouve mwen. Se vre ke talè ou pral pale e plis de vi w, men mwen retwouve m vrèman nan lide ke pandan w medsen, ou kontinye ap idantifye de pwoblèm nan lòt sektè e ou deside aji sou yo. E se vrèman pa diferan de mwen paske e lè m ap grandi, mwen te vrèman gen yon panchan pou edikasyon. Dayè, se nan premye domèn ke mwen kòmanse yon karyè. Men mwen sonje ke soudènman, gon eksperyans ke m pral fè, kote ke mwen pase yon kote, mwen wè yon bwourèt kann. Epi, imaj sa li kapte m pandan yon bon ti tan. M ap gade bwourèt kann nan ki te nan yon kafou, epi sou kote bwourèt kann nan te gen yon pil fatra. Te gen yon pakèt machann k ap vann sou kote, epi te gen mouch toutotou de bwourèt la. Epi m ap gade kann nan, sitiyasyon kann nan nan bwourèt la, epi pandan m kanpe, yon pakèt bagay ap pase nan tèt mwen, epi m ap di, men, ki kann ki nan bwourèt sa a nan eta sa a? M ap gade yon bout manchèt y ap koupe kann nan, epi m di, men, m ap sonje istwa nou avèk kann. Lè nou te gen gran plantasyon de canne à sucre dans le temps, kijan e lavant kann oubyen pwodiksyon kann te peze anpil nan ekonomi nou. Epi m di, poukisa kann redui avèk sa? Nou fè listwa deja ak kann. E jounen jodi a, si w ap pale de resous ki mete nou kote nou ye a la, ou pa ka pa di kann, ou pa ka pa di kakawo, ou pa ka pa di kafe, ou pa ka pa di koton. M di, men èske kann merite yon trètman konsa? Se vre ke m te nan edikasyon, m te nan sal klas, m t ap regle afè m, men sa li te rale m, li te entèpele m. M di, m panse ke nou bezwen yon rega sou pwodui agrikòl ayisyen nou yo ki gen gran pase istorik e dayè ki gen yon pakèt valè nitrisyonèl. Nou bezwen yon aksyon ki pèmèt ke pwodui sa yo ki pa valorize, ki neglije nan nivo sa a, nou bezwen aksyon pou nou mete valè sou yo. E se de la m te kòmanse avèk kann a sik, kote ke mwen te pran kann nan, mwen retire li nan bwourèt sal la epi m te ba li yon nouvo prezantasyon. E depi lò, mwen tou lanse antrepriz mwen nan agrikilti e vin gen pakèt lòt pwodui agrikòl ankò ki neglije ke nou kòmanse ap travay avèk yo nan nivo pou fè pwomosyon pou yo. Donk vrèman, M santi ke m retwouve m nan pati sa lakay ou, ki se, se vre ke w ap evolye nan yon domèn, men w ka toujou gade ki lòt pwoblèm ki egziste, epi pou pote solisyon. Menm jan w te di talè a, se la baz tout antreprenè ye, idantifye pwoblèm yo epi vini avèk yon solisyon. Men, Doktè Nazon, w sot di yon bagay ki enteresan talè a, ou di ke fi yo, yo toujou pè. Paske pa bliye, nou se 2 fanm sou plato sa a k ap pale de pakou pwofesyonèl yo, kote ke w se medsen, epi k ap pale tou de lavi yo antank antreprenè, k ap lanse antrepriz, k ap pote de solisyon. Ok, men nou dakò ke fanm yo, yo konn pè. Se si ke ou menm alabaz ou te pè. Mwen menm tou m te pè. E nou kontinye pè. E m panse li enpòtan jounen jodi an pou n pale, e pou tout jèn, pou tout moun k ap tande nou la, pou n soti de jou ide sa a monte nan tèt nou an, jou pè a anvayi nou an, e jou nou deside venk pè sa a pou n ale vè sa ke n ap fè jounen jodi an. M panse li enpòtan pou ke n pale de sa. Wi, li enpòtan e m kontan sa w di yo, paske antanke jèn, ok, mwen imajine m pase pa la, m imajine tout sa w ap viv, E kòman sa te ye? E kòman sa te ye. Bon, youn nan premye bagay m ka di, se ke se te yon defi pou mwen pou m se yon chirijyen fanm. Wi, se te yon defi, piske menm malad te konn vini, yo di, a, yo pral wè doktè Nazon, se doktè Nazon ki pral opere yo. Lè yo rive, yo di, o, ou se yon fi? M di, wi, m se yon fi. Gen menm yon moun ki te mande m èske m ka di l ki ane m te diplome. Ou konnen, e, gen yon bagay m aprann nan lavi, se ke pafwa, fò w pa fache. Paske m te gen dwa pran l trè mal, ke m di, wi, men kòman sa menm m gen tan m fè etid mwen, eksetera. Men anfèt, sa vyen de edikasyon, de jan n evolye. Donk lè sa, trè senpleman, m di moun nan an souriyan, wi, se mwen Doktè Nazon, jodi an, se mwen k ap opere w, e m ba w garanti ke m gen konpetans ke m genyen. San ke m pa nan goumen a moun nan, san ke m pa bezwen pwouve l. M panse youn nan meyè manyè pou pwouve ke ou kòrèk, se rezilta w. Se rezilta w ki pral pale pou ou. Se pa ou menm. Si m gen pou m konvenk yon moun, se ke gon pwoblèm. Se travay mwen ki pou pale pou mwen. Donk, se te youn nan premye bagay yo, se ke m se yon fi, epi kounye a men m ap fè chiriji, eksetera. Doktè Nazon, ban m yon parantèz. M vle ke lè w pral rekòmanse, ou rekòmanse egzakteman kote w ye a, men m vle yon parantèz pou m di ke nan menm sa w ap eksplike a, m sonje menm yon bagay ki pi senp pou montre nou kòmsi limit lan lè w se fi. M sonje m achte yon machin, o bou de dezan machin nan ap ban m pwoblèm, m deside vann li. Epi m mete machin nan an vant sou yon platfòm. Epi, tout moun ki rele m, Alo, ou ka pase m mèt machin nan, silvouplè? M di, men se mwen menm wi. E madam, m pa negosye ansanm avèk fanm. Pase m mesye a pou m pale ansanm avè l. Mezanmi, jiskaske pou m te vann machin nan, m te oblije fè yon gason negosye pou mwen, epi mwen menm mwen dèyè an background. Sa vle di, menm nan sa ki pi senp lan, lefètke w se yon fanm, se yon limit. Donk, ou ka kontinye. Sa se te, sa m ri. Li fè m panse a de lòt bagay, men n ap ret nan sijè a. Ok, non, se vre, sa te konn rive m ke m ap opere, epi yon medsen òm nan yon lòt branch ki se yon chirijyen tou ap vini pou gad sa m ap fè. Sa vle di, pa gen moun ki ka fè w konfyans pou kite w. Li pase l ap gade pou m wè kisa m ap fè. Bon, sa pa posib. Ekout, se yon reyalite, ok, ke ou jis kontoune. Ou konprann, gon bagay m aprann tou nan lavi, il faut être flexible. Konprann? Pafwa mwen ka rive kote m bezwen an san m pa bezwen afwonte moun nan. Donk, m di l ok, y a pas de problème, bienvenue, men sa m ap fè. Paske m konn sa m ap fè. M di l y a pas de problème, bienvenue, m pa bezwen nan goumen a moun nan. Ou wè, epi, e m, wi, nou konn pè. E m twouve kanmenm li paradoksal ke nou menm fanm nou pè paske yo tèlman elve nou pou n djanm. Wi. Pou n jere kay lan, pou n jere fanmi nou, pou n jere travay nou. Fanm ayisyen, se pa nenpòt kisa. Men m panse tou ke tout pè sa, alò kiltirèlman ke fanm ayisyen yo, yo genyen, se egzakteman nan mond sa, nan mond pwofesyonèl lan, nan mond kote ke yo pral kreye yon antrepriz la. Men nan ka la, nou pa pè travay yo, non. Non, nou pa pè travay yo vre. E nou pa pè di sa n panse. Ebyen, se egzakteman paske nou pa t janm, depi lontan, gen chans pou n ap fè sa yo. Se kòmsi se de pòt ke w ap kraze. N ap kraze. Se paske gen de premye moun ki fè l e ki yon bay lòt nan espwa ke l ka fè l. Paske gon lòt bagay tou pou n konnen, yo p ap ba nou chans. Se ou k pou kreye chans ou. Egzakteman. Se ou k pou met kò w deyò. Pa tann ke y ap pote yon bagay pou ou. Se ou k pou, ou di sa w vle, ou mete w deyò pou fè l. Wi. Se kòmsi ou pral kòmanse fè yon bagay ke w pa t janm konn fè, avèk tout limit ke deja ou se fi mete devan w, epi ou pral jwenn sèks opoze an tou ki defwa konn poko ase edike pou lese laplas oubyen ki di an nou bay chans lan oubyen an nou kite plas lan, an nou gade kisa fi an ka pwopoze. Donk tout limit sa yo mete ansanm ki vin fè ke li vin tèlman louwab ke Doktè Nazon rive fè l, kounye a ou Men chaje lòt moun ki fè l, ou menm ou rive fè l nan branch pa w. Egzakteman, men ou medsen, ou di se pa ase. Men fò m di tou ke m gon mari ki trè byen. Ok, ok. Ok, fò m di sa tou ke mari m, e nou te etidye ansanm, fakilte de medsin, anvan ke n vin renmen jiskaske nou marye, e s on moun ki kwè nan mwen tou. Ok, e li ban m valè ke mwen genyen. Non men, Doktè Nazon, fò n gade dinamik ou an tou. Ou fin medsen, ou pa nenpòt medsen. Ou s on medsen ORL, se sa? Epi ou ta ka di, ok, sa sifi. Kounye a la, mwen gon tit, mwen se medsen, mwen marye, mwen gen pitit m ap leve, m pa bezwen al kraze kò m nan lòt bagay ankò. M panse m ka kontinye fè wout mwen nan karyè mwen, epi m pa bezwen al deranje bagay yo twòp. Epi ou deside ke sa pa ase. Kounye a w tonbe nan agrikilti. Ou tonbe sur la mauvaise personne. Ou konnen, mwen trè to m di w m te an kontak avèk devlòpman pèsonèl. Kote ke yo di w moun ki sispann reve sispann viv. Yn fwa ke w gen yon siksè, pa janm chita sou siksè a. Chèche kisa w ka, toujou gen yon bagay pou amelyore. Dayè, si w panse w rive, se le début de la fin. Ou pa janm rive. Ou gen dwa atenn yon objektif. Men fò w pa janm pran l pou de laki, sa vle di ke tout bagay, non, m s on medsen, menm still gen de bagay nouvo k ap sòti, gen de jèn medsen k ap sòti sou, donk m gon devwa anvè yo pou m ankadre yo, men plis ke sa tou, m gon devwa pou m amelyore tèt mwen, fò m kontinye aprann, pote de nouvo sèvis, de bagay ki diferan, le mond ap avanse, donk on moun ki panse l rive l p ap fè anyen, Se trè domaj paske l ap fini, men mwen menm m ka di ke depi m piti, an menm tan osi tanperaman m tou, e m te elve pa yon manman ki pa t aksepte nenpòt kisa. Men tou, Doktè Nazon, m panse ke sa osi se yon pakèt atou ke yo ye pou ou, yon mari ki ki konpreyansif e ki sipòte m nan sa m ap fè. Epi yon manman, yon manman tou ki t ap sipòte w. M panse ke gen anpil. Men l te djanm. Li te montre m pou m te djanm. Men m panse tou ke se de atou ke anpil jèn fi pa genyen. Non. Defwa yo konn ap leve nan yon fanmi ki pa bay ase sipò e yo plen rèv, yo anpil bagay ke yo vle fè e yo konn tonbe tou nan yon fwaye kote ke mari a pa ase sipòtif. M panse ke sa, se vrèman yon atou ke w te byen itilize tou dayè. Men yon bagay m ka di, ok, pa pou entewonp ou, men m panse ke lè w ap chwazi yon patenè, pran tan w pou chwazi patenè a. Ok? Paske trè souvan, gen de bagay ki rive apre lè w viv a moun nan, ou te wè l depi w te renmen. Ou te wè l, ou te panse ke w ta pral chanje l. Se pa le sujet du débat. Non men, non men, men, ou panse ke w ta pral chanje l. Non, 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 non. Ou te konn nan kisa w ap antre. Ok, se pou sa li enpòtan. Ou pa panse, ou pa panse kòmsi moun nan ka twonpe l sou, non, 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 non. sou moun ke l te rankontre a? Non, non, paske w pa vle wè. Kòman, kòman ou ka ede yo wè? Non, fò ou si. Kòman ou ka ede yo wè o depa? Ban m ba w yon egzanp. Lè w ap fè vi w avèk yon moun, se pa sèlman lamou. Èske w konprann? Se ke fò nou wè bagay, fò nou wè lavi an menm jan. Men ou dakò ke Doktè Nazon gen de moun ki konn bay tèlman bon siy o debi, kòmsi w santi ke tout bagay pral mache? Non, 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 pran tan w pou konnen, fò w konnen, fò w ouvri zye w. Se ou k pou konnen pou ouvri zye w, se pa lòt lan, ou menm. Donk, lè w fèk rankontre yon moun, se nòmal ke chak moun vle montre le meilleur de li menm. Men ou pap ka bay manti tout tan. Gon lè, gen de ti bagay w ap fè, m ap wè, pa egzanp, m elve pitit gason menm jan m elve pitit fi m, m elve yo tou de menm jan. M di yo, lè w ap pran yon patenè dan lavi, gade yon moun ki wè menm kote avè w. Se vre ke fò w renmen l, y a l'amour, men y a plus que l'amour. Gon lè k rive, se pa amou lan sèlman k ap kenbe w. Se le fèt ke nou prale menm kote. Men m ap ba w yon egzanp senp. Ann di ke ou s on moun, ou renmen sòti. Ok? Ou renmen sòti, ou ouvèt, ou renmen al nan fanmi w, ou toujou gen fèt nan fanmi w, eksetera. Ou rankontre yon moun ki pa nan bagay sa yo ditou. Men kisa k fè w panse ke lè w pral marye l pral chanje? Non. Donk se swa w aksepte l epi apre Nou pral akòde pa nou, paske de tout fason, lè w ap mache a yon moun, youn pral akòde pa l a lòt la. Se swa l ap vin menm jan avè w, swa ou menm w ap vin menm jan avè l. Donk se 50 50. Men pa di ke w pa t konnen. Bon, men tande, lè yo di, kòmsi si pa egzanp, ou se yon moun ki renmen fè lafèt, fò ta jwenn yon lòt moun, kòmsi ki pou doze bagay la. Wi, li ka doze, wi, men pa ka antyèman kont. Sof si tu es d'accord pou sa. Gen de moun ou chwazi ou pa gen pwoblèm. Se pa, alò m pap di kisa ki bon, kisa k pa bon, se ou k pou wè ki valè ki enpòtan pou ou. Ou menm ki genyen timoun deja, mwen menm mwen poko genyen. Kounya m ta renmen konnen peur sa yo, lè peur sa yo surgi, epi ou gen tout eleman sa yo ki antoure w, e lè nou pale de tout eleman sa yo, se pa de bagay ke n ap fè kòmsi ane sa nou fè youn, lòt ane nou fè yon lòt, se de bagay ke n ap fè chak jou. Kounya li enpòtan pou ke jèn yo konprann kijan nou deal avèk bagay sa yo. E pa òd de priyorite byen sur, paske lè n ap lè n ap fè anplwa di tan nou, chak bagay sa yo pa gen menm kantite tan ke nou akòde avèk chak. Donk li enpòtan ke jèn yo konprann nan dimansyon fanm ke nou ye jounen jodi an, se pa pou di se yon bagay ke nou deside, nou deside reyalize rèv nou yo e san tout bagay sa yo, men se reyalize rèv nou yo enkliyan tout sa nou sot pale la yo. E lè pè la surji, epi w ap gade, gon kote antrepriz la bezwen w, pitit la bezwen w nan menm moman an. Gon kote travay la bezwen w, pitit la, mari a ap tann ou nan menm moman an. Li enpòtan pou ke nou pale sou sa yo. Se sa k fè ou t ap di talè a ke nou pa vini pou nou pale de sa, men li trè enpòtan nan kontèks sa a tou pou nou ede jèn yo konprann ke se la part des choses ke n ap fè. E se chak jou, chak jou, chak jou. Chak jou. Mwen youn nan bagay ki ede m anpil e ke m rekòmande tout moun, se premyèman gen yon mentò. Il fo ke w gen yon moun ki ba w. Mwen m gen 2 moun ki ankadre m enòmeman, se Roselyne Benjamin e Frédéric Clermont. Ok, ki vrèman ede m kòman pou m ka jere tout bagay sa yo nan lavi m. Dezyèm bagay se Bondye. Ok. Sa a mwen menm s on moun ki kretyèn, mwen kwè anpil e Bondye nan lavi m nan tout bagay m ap fè. Nou an jeneral nou gen tandans kite Bondye pou gwo bagay yo, mwen pran nan tout detay. Nan tout sa m ap regle, m mete l ladan l e m di l ban m wout. E mwen li anpil, mwen tande anpil odyo kankou m di w, e gon bagay ke Roselyne Benjamin te montre m avèk Frédéric Clermont, se un agenda. Si w pa gon ajenda ki klè, se lavi an k ap mennen w, se pa ou k ap mennen lavi an. Exactement. Lè w, youn nan bagay pou w fè pou w kontrekare pè sa ke w pral genyen, il faut ke w an kontwòl de certaines choses. Ou p ap ka an kontwòl de tout bagay, men il faut ke w an kontwòl de certaines choses. Bagay ke w ka an kontwòl de li yo, ajenda a ap ede w jere l. Bagay ke ou poko fin kòman pou w an kontwòl de li, se yon mentor k ap ede w. Bagay ke w pa ka fè anyen pou li an, se Bondye k ap fè l pou ou. Il faut savoir, il faut savoir, c'est ce qu'on appelle le cercle d'influence, ok, et le cercle de bagay ki pa depann de ou. Ki pa depann de ou. Lè w gon pwoblèm, ou ka mete l nan 3 kategori. Èske se yon bagay ke mwen menm mwen ka regle? Èske se yon bagay m bezwen yon moun pou ede m regle l? Oubyen se yon bagay m ap lage nan men Bondye? E se yon bagay m pa ka fè anyen, se Bondye m remèt li. Egzakteman. E m panse ke se egzakteman sa ki fè w se yon ene, Doktè Nazon, paske egzakteman sa w sot di yo la, m panse se de bagay ke otomatikman m pral kòmanse aplike nan lavi m. Paske m te toujou tande y ap pale de mentò, mentò, men m potko sezi enpòtans yon mentò nan lavi yon fanm ki ap joje nan mitan tout bagay sa yo genyen konsa. Li pèmèt ou gen ekilib. Egzakteman. Men sèl bagay, yon mentò p ap di w sa w anvi tande. Wi. L ap di w sa l pou l di w. E trè souvan, yon mentò ap fè w, l ap di w de bagay ki fè w remete an kontak avèk moun ke w ye vrèman epi fè mal. Se pou sa tout moun pa pare pou pran mentò. Paske sa fè mal, paske gon travay se ou k ap gen pou fè l. Gon reyalite l ap mete w anfas reyalite sa, epi l ap ankadre w pou ede w ale odela de sa. E se lòske ou simonte bagay sa yo ke w vin gen plis konfyans an ou, e ke kounye an tout defi ki vin anfas de ou an, ou rive plizoumwen jere yo, paske premyèman, ou gen sa w genyen alenteryè de ou, men plis ke sa, ou gen moun akote w ki pral ede w fè fas a li. E se gen Bondye. Yeah. Mèsi anpil, Doktè Nazon. E pèsonèlman, mwen menm mwen ka di ke youn nan bagay ki ede m venk pè lè l vini, se e konnen ke gen de moun ki pran m pou modèl. E a chak fwa m sonje sa, m konnen m pa ka, m pa ka lage. Egzakteman. Donk, fòk mwen rete modèl pou moun k ap swiv, pou moun ki bezwen, e jisteman paske m dwe kite yon bagay. Pou lè m pa la ankò. E bagay sa a ka kontinye dirije, ede, konseye moun, oubyen ede moun pran konfyans nan tèt yo malgre ke mwen menm mwen pa la fizikman pou m kontinye ap fè l. Men atravè travay w ap fè a deja ou kite sa, atravè emisyon sa yo ke w ap fè, ou kite deja yon eritaj. Egzakteman, e atravè e aprenan ki te pase nan sal klas mwen tou, m panse ke m kite anpil bagay pou ke moun, timoun sa yo, demen si yo kapab vini de jèn lidè, e lòt jèn ki pa t gen chans aprenan nan sal klas mwen kapab swiv travay mwen, e travay mwen kapab enspire yo, otan ke travay ou ap enspire yo tou. Nou espere. E sa ke, m panse ke nou prèske rive nan bout diskisyon an. M vrèman ankouraje tout moun ki ap swiv emisyon sa nan moman sa pou ale sipòte travay mwen, Naïchka, ki gen antrepriz mwen ki se Agrimodès, e travay Doktè Nazon. E Doktè Nazon pral reprann tout antrepriz ke l genyen yo e nou pral sipòte yo nan fason pa yo, nan fason pa nou. E mwen, mwen ankouraje nou, ankouraje antrepriz mwen Agrimodès, ale sou rezo sosyal, al sipòte m, pataje travay mwen, like travay mwen, e kòmsi fizikman vini, vin goute pwodui m yo, vin ankouraje e travay ke antrepriz Agrimodès ap fè, e rete an kontak avèk travay Doktè Nazon yo. Èske ou ka. Wi, yo ka swiv nou sou Mind Body Haiti, AYITI, Ayiti an kreyòl, Jaden Teo, nou gen plizyè antrepriz, nou gen Vit Haiti, La Pelouka, men si w kòmanse pa Mind Body Haiti, nou pral, w ap ka rantre nan lòt antrepriz yo, men plis ke m ka di tou, se kwè nan rèv ou, ok? E kwè nan rèv nou, e jwenn moun ki ka konprann sa nou di, paske trè souvan, e se fanmi an ki premye moun ki dekouraje w nan rèv ou, yo pa paske yo pa vle w rive, men se paske yo pè ke w frape, yo pè ke w kase dan w. E, men konnen ke si w gen yon rèv anndan kè w, sètènman gon mwayen ke w ka reyalize l, se jis antoure w de moun ki ka ba w konsèy pou pèmèt ou reyalize l, epi konnen ke ou menm ki la, m pa gen anyen kont gason, men ou menm k ap swiv nou ki se yon fanm, konnen ke ou se yon fanm ki djanm, ou gen tout sa w bezwen pou w ka reyisi, e ou menm gen yon bagay un petit peu en plus ki se la sensibilité et le feeling, e sa se fi k gen sa, ok, donk itilize l. Ok, ou pa bezwen nan goumen, men avèk konpòteman ou, avèk atitid ou, avèk rezilta ke w ap bay otou de ou, w ap gen rezilta, w ap gen vi ke w ap chèche an e w ap gen enpak ke w ap chèche an. E pa minimize enpak ke w ka fè, menm si ou pa yon antreprenè kounye an, menm si ou se yon anplwaye, menm si ou se yon elèv, yon etidyan ki kay paran l toujou, pa janm bliye gen yon bagay ke w ka fè anplis. Fè yon bagay nan katye w, Fè yon bagay nan zòn ou. Gen yon pwoblèm, vin a yon solisyon. Lanse w. Menm si w kase dan w, pa gen pwoblèm. Konnen tout moun ki reyisi kase dan yo. Lenpòtan se kontinye avanse. Men m vrèman remèsye Kle ke yo te envite m pataje avè nou. E je vais te suivre sur les réseaux sociaux. Nou gen pou n pale aprè, vu ke nou gen antrepriz agrikòl, nou ka fè de kolaborasyon. Bien sûr, bien sûr. Ok, epi m konplimante tout moun ki k ap swiv emisyon an e tout moun ki pèmèt ke emisyon an pase. Alò mwen di mèsi Kle. E m ap fini pou m di, ou dwe chanje Ayiti paske w se yon fanm ayisyèn. Mèsi. Mèsi paske w te swiv Salon Fanm Angaje sa a ki fèt nan okazyon selebrasyon mwa fanm yo. Mwen espere ke w te apresye sijè a e ke w te aprann anpil. Si w retwouve w nan pwogram sa a, mwen envite w rete konekte ak Kle pou w pa rate tout lòt bèl kontni k ap vini yo.